Paske pale nou sou fast food. So, jodi ankò, nou pote yon lòt videyo ba ou, paske nou toujou la pou enfòme ou. Nou ba ou kèk enfòmasyon, sitou nan stock market la. So, enfòmasyon sa ke m pral ba nou yo la, se moun ki totalman ki se novis, moun ki vrèman k ap kòmanse, moun ki pa konn anyen ditou, ditou, ditou nan stock market la. E pou ou menm tou, si w konn kèk bagay, li bon tou, se jis kèk enfòmasyon m te ba nou. So, depi m gen enfòmasyon, m toujou vle pou te ba nou kèk enfòmasyon. Paske se sa m fè, ede nan kominote a, sitou kèk bagay nou pa ko vrèman abil ladan yo. So, toujou la pou m ede nou, pote kèk enfòmasyon ba nou. So, m ap salye tout zanmi m yo, swa kèlkeswa kote w ap gade m la, oubyen nan moman, swa ou nan Facebook, oubyen ou nan YouTube, se Ariel Corps. Pa bliye, si w nan YouTube, si w poko subscribe a channel mwen, just do me a favor, just subscribe. Just click nan bouton anba a, subscribe, share. Si w nan Facebook, just like, share. Pou lòt moun ki pa ko konnen, yo va konnen, yo va pataje. So, jodi a nou pral jis pale sijè de stock market. Pa bliye ke nan kominote ayisyen nou an, nou kapab di kominote ayisyen nan ke anpil moun pa abitye avèk stock market. Se depi lontan, anpil nan nou menm, nou pa t konn sa, nou pa abitye. Si jodi a, nou ka rive nan moman ke teknoloji a avanse, nou oblije avanse avè l. E non plis sa, also, ou bezwen tou lòske ou gen kòb ou, gen yon kote pou ka envesti l, paske stock market la, li vrèman bon. Jan m toujou di nou, anpil lòt moun wè ki gen kòb, anpil lòt bagay, se envesti, yo envesti kòb yo, fè kòb yo travay pou yo. So, pa egzanp, lè w ap travay di ou menm, travay kay blan, fè kèk sòt w ap travay, w ap travay pou lajan. Men lòske ou envesti lajan ou, la nan moman an, se ou menm ki gen lajan k ap travay pa ou, k ap travay pou ou. So, an yon mo, it's very important for you to invest your money. Men kòm toujou di, ou pa bezwen bay yon moun envesti kòb ou. Se mete knowledge nan espri, nan may ou, epi met konesans, epi swiv enfòmasyon. Se trè senp. So, mwen menm jis la pou ede nan kominote a, kòm te toujou gen anpil lòt zanmi ki la nan kominote a k ap ede nou, nou genyen anpil, anpil, anpil lòt moun nou konnen ki ap ede nan kominote a. So, se trè byen sa. Now, nou pral pale de stock market. Stock market la, kisa l ye? Ou wè entwodiksyon m te mete pou nou. Se yon network exchange, jan nou wè a, kote ke anpil moun ap exchange, k ap envesti lajan yo. Se network stock exchange where traders and investors buy and sell share of publicly traded. So, anpil moun yo mete, se tankou se yon, nou kapab di yon piza. Piza, yo tranche l. Chak moun pran mòso yo gen. Men stock market la se yon ekonomi, se yon free market ekonomi kote tout moun kapab envesti, tout moun kapab mete ansanm. Se pou konpayi an ofri tèt li. Pa egzanp, yo ka gen Apple, yo ka gen Amazon, yo ofri tèt yo a piblik la pou vann share. Ou menm ou parèt achte yon share. Sa parèt yon share. Ou wè m ap di w la, se yon piza, epi chak moun pran yon slice ladan li. Pa bliye ke a chak fwa ke ou envesti nan yon stock, ou envesti nan yon market, ou own yon pati nan market la tou, oubyen ou own yon pati nan konpayi an. Ou pa bezwen mèt konpayi an, ou pa bezwen se CEO konpayi an pou ye. But anytime you invest in yon konpayi, ou own konpayi an tou, ou pati nan konpayi an, ou gen pwa konpayi an. Ou nan anpil moun k ap achte pi bèl machin Tesla. Ou fè Tesla. Poukisa tou menm ou pa achte Tesla, ou kapab envesti. Ou anpil moun ap achte bèl iPhone nan Apple. Fè Apple fè kòb. Poukisa tou ou pa envesti nan Apple epi ou al pati. Se konsa stock market la mache. Now, m pral montre w kisa ki konpoze stock market la. What control the stock market? Kiyès ki kontwole l? Stock market la kontwole pa de bagay. Kontwole pa yon pati ki rele US Securities, epi yon lòt ki rele Exchange Commission. Se de pati sa yo ki kontwole l pou moun ki pa konnen. It has been controlled by the US Securities and Exchange Commission. You see that? You can read it. What's the biggest stock market in the stock? ki pi gwo stock market ki genyen, ki pi gwo pati ki genyen depatman. Pi gwo a sitiye nan New York, li rele New York Stock Exchange. Is the largest stock exchange. So, pi gwo a se nan New York li sitiye, New York Stock Exchange is the largest exchange. As you can see there. Now, lè w wè market sa ap mache, anpil bagay ap fèt, anpil monte desann, anpil volatil, anpil bagay. W ap mande nan tèt ou, kisa ki konpoze stock? Market la konpoze pa twa bagay sa yo. Konpoze pa S&P 500, pa Nasdaq, pa Dow Jones. So, S&P 500 konpoze pa Nasdaq e konpoze pa Dow Jones. Se twa entite sa yo ke stock market la konpoze. So, as we see there, S&P 500, Nasdaq, and Dow Jones. So, kounye a, si w ap mande m ki diferans, what's the difference between them? Lè yo pale de S&P 500 la, S&P 500 la li menm, se li konsiste, lè w tande 500 la, li konsiste, li genyen 500 best konpayi yo ladan. Sa fè li rele S&P 500. An mo, li genyen 500 konpayi ladan. For instance, li gen Google, li gen Apple, li gen Amazon, et cetera. Best konpayi. Sa fè li rele S&P 500. Dezyèm nan rele Nasdaq. Nasdaq la li menm, li konsiste, li gen 2500 stock ladan. Sa fè yo rele, se pou son basket yo ye menm, gen tout konpayi yo ladan, gen anpil konpayi. Sa fè yo rele Nasdaq la, gen 2500 stock konpayi ladan. S&P 500 la son basket li ye, 500 best konpayi yo ladan. Dow Jones la menm, li has a value, li gen yon valè of the 30 large konpayi ladan, 30 best big konpayi yo ladan, ak blue chip konpayi, ak Nvidia, et cetera. So, pa bliye, kisa ki konpoze market la? Market la konpoze pa twa ansanm sa yo, S&P 500, Nasdaq, Dow Jones. Ki diferans ki genyen ladan yo? So, mwen di w, S&P 500 la, li konpoze de 500 konpayi. E m kapab di w, Nasdaq la li menm, konpoze de 2500 stock ki anndan, se yon basket yo ye. Men Dow Jones nan li menm, li gen yon valè de 30 big best gwo konpayi ladan la. Se just enfòmasyon m pote. M kite se bon. What company are in Nasdaq? E an m ba w kèlke, paske pa bliye ke m te di w nan Nasdaq la, gen 2500 stock. Best konpayi, big konpayi, gwo konpayi ladan yo. M ap ba w kèk egzanp konpayi ki ladan. Nan Nasdaq la, egzanp, nou gen konpayi sa yo, nou gen Apple, nou gen Microsoft, so si n ap wè non yo, le pli souvan lè w ap achte stock, pa egzanp, Apple, ou pa ekri Apple a nèt, se toujou senbòl li. E konsa yo rele AAPL. Si w wè Microsoft, ou pa ekri tout Microsoft la nèt, se MSFT. Yo pa senbòl. Ou wè Amazon, Amazon senbòl li se AMZN. Se konsa lè w ap tape, lè w ap tape pou achte. So, an mo, ki konpayi ki nan Nasdaq la? Nasdaq la gen, egzanp, nou gen Apple, Microsoft, nou gen Amazon, nou gen FB, ki se ansyen, kòm te di deja, se Facebook, men ki se pa Facebook ki non, non an chanje, se Meta. Nou gen Alphabet, se Alphabet la, se de Google, sa vle di gen Google G, G, GL, gen Google G, so, Google, gen Google. So, nou gen Nvidia, nou gen Tesla, and then nou gen PayPal. So, se konpayi sa yo nou gen la. Nou gen Apple, Microsoft, Amazon, Meta, se Facebook ansyen. Nou gen Alphabet, se Google and Google les deux. Nou gen Nvidia, nou gen Tesla, nou gen PayPal. So, anndan Nasdaq la, nou gen 500 konpayi sa yo. Egzanp, m ba nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, m ba nou 8 konpayi. Se anpil lòt konpayi. Se pou egzanp, ki sa ki ladan. Nou pale, lè w di w gen 2500 stock la, se 500 konpayi, 2500 konpayi, ou pa konnen sa yo. And then now, kounye an, nan, what are in, konpayi ki nan S&P 500 la, jan m te di w talè a, avèk ki sa konpayi konpoze, de ki sa yo konpoze, te wè, te pale w de, konpoze de 500 best konpayi. So, nan S&P 500 la, nan 500 konpayi yo, egzanp, nou toujou gen Apple ankò ladan, nou gen Microsoft la, nou gen Google a, nou gen tou lè de Google yo, nou gen Amazon, nou gen Tesla, nou gen Meta, ki se Facebook la, nou gen menm Nvidia yo, nou gen Berkshire Hathaway, se yon konpayi an fèt, big konpayi, nou gen JP Morgan Chase, nou gen United Health Group, nou gen Johnson and Johnson, etc. So, ou te kapab di, etc. So, that's good. E se, lè w pale de 500 yo, se 500 best, big best konpayi yo gen, tout big konpayi sa yo nan S&P 500 la. E moun ki achte S&P 500 la, endèks, nimewo li a envesti. Si w pa vle achte konpayi yo endividyèlman, ou kapab achte endèks la. Ou achte S&P 500, SPY. Lè w achte SPY la, se konsa li ye, se SPY la, se SPY la se S, P, Y, se li ki S&P 500 la. Si w pa vle achte chak grenn konpayi sa endividyèlman lè w ap envesti, donk w ap just achte SPY la, SPY la. An moman nan SPY la, li gen 500 konpayi ladan. Nou envesti nan 500 konpayi. Se sa sa vle di. Now, m ap vini pi devan avèk lòt videyo, eksplike nou lòt bagay sa. Sorry, now. Ki konpayi ki nan Dow Jones la, pa bliye si nou pran Dow Jones nan, li gen 30 best konpayi, jan nou te pale Dow Jones talè a, 30 large konpayi. So, kounye a, ki konpayi ki nan Dow Jones la li menm? Nan Dow Jones la li menm, li gen, egzanp, li gen United Health Group, li gen Goldman Sachs Group Inc., li gen Home Depot, nou gen Microsoft Corporation, nou gen McDonald, nou gen CAT ki se Caterpillar, nou gen Visa Class A, nou gen Boeing, nou gen American Express Company, nou gen Salesforce, nou gen Walmart, etc. So, gen lòt konpayi ladan. Tandis ke, lè w ap pale de Dow Jones lan, gen 30 best konpayi, se konpayi sa yo pami les 30 best ki genyen, konpayi sa yo. So, lè yo di kisa ki konpoze stock market la, gen se S&P 500, gen se Nasdaq, epi Dow Jones. Epi nan S&P 500 la gen 500 konpayi, ki gen 500 konpayi, so se pou kèk konpayi la. Nan Nasdaq la gen 2500 konpayi, se pou enpe la nou wè yo. Epi nan Dow Jones lan li menm, gen 30 best value konpayi ladan, big konpayi, m pa wè kèk ladan yo. And then, last not least, jan m te di la, example of a share. Pa egzanp, if a company has 100,000 share and you buy 1,000 of them, so that means you own 1% of the company. So, sa si konpayi an gen 100 000 share, ou vini ladan ou menm, achte 1000 share. Sa vle di si konpayi an, ki sa ki stock market la, se tankou yon piza li ye, epi chak moun vini, yo pran yon tranch pa yo. Ou vini, yo pran slice pa w, misye vini, li pran slice pa l, misye vini pran pa li, sa vini pran pa li, sa vini pran la, konpayi an, epi chak moun posede yon bagay, ti bagay ladan. Paske, li dwa gen 100 000 share, epi ou vini ou achte 1000 share ladan, se pou nou vin owner konpayi an. Owning stock allow you to earn more from the company. So, chak fwa konpayi an grandi, man nou, anytime the stock going up, go up, go up, your money, $1,000 that you, the size, the slice, se $1,000 ke w te mete, ou te pran nan konpayi an, ou va achte, epi ou vin pran pa w, epi chak fwa konpayi an li menm, it's a big, ap going up, your money also going up. Chak fwa konpayi an tou money going down, your money is going down. Chak fwa money an going up, your money going up. The money going up very high, and your money is going very high. That's the way you make money in the stock market. And it's konsa pou envesti. Lè w envesti, kòb ou pa pèdi, paske pi bon ke lè w envesti nan yon bank. Ou mete kòb ou nan yon bank, sa vle di ke m di w, ou mete kòb ou nan yon bank, se bank la, bank, ou mete $1,000 in the bank, as I told you before, that $1,000 just stay $1,000. It doesn't go ni anwo, ni anba. Okontrè, it just stay one place. But when you invest your money, same $1,000, when you invest it, that $1,000, w ap envesti $1,000 sa li menm, diferans ki genyen, chak stock la going up, your money is going up. Si stock la going down, your money going down. Se sideways, your money is sideways. Donk, toujou gen plis chans, e sa vle toujou envesti nan big company, jan w wè toujou S&P 500 la, Your money has always a chance to go in very high. When $1,000 ka vin pase fò 2000, 3000, 4000, 500 dola, 600 dola, sa depann jan sa ka koute. But nan bank la, just stay flat. So therefore, my friend, se te konsa, te vini pou m te kapab jis ba w ti ide. Kisa ki stock? Kòman pou ka konnen lè w wè stock market la, kisa ki konpoze, kisa ki gen. M toujou la pou m ede, pou ba nou kèk enfòmasyon. Moun ki panse sa yo se kèk bagay, but you have to get somebody kanmenm ki pou ede w. Pa bliye, nou gen anpil lòt Ayisyen tou ki ede nou kominote a, kòm m t ap di w, Mesye Lamy, al nan PG a, Lamy Saint Fleur, li fè menm bagay yo tou. Li ede pale de opsyon. Gen klas yo pou jwenn moun klas pa. So, depi nou jwenn yon Ayisyen nan kominote a k ap ede, that's very good. Se anpil moun pa konnen sa stock market la vrèman ye. Paske se yon pakèt bagay. But you got to have somebody to help you. So my friend, it was a pleasure. M ap pote plis enfòmasyon ba nou chak jou. Men peti a peti, m pote. Pa brouye tèt ou. Fòk konnen kisa ki bagay. La pou nou. Rete anba page la, like, share. It was Harry. Pa bliye. Love you guys. And then it was a big pleasure to talk to you today. Say hi. Like, share. Pa bliye, anba avèk la, toujou mete yon plas. Very cheap. Renmen machin. Pran, se plis enfòmasyon toujou la. Support. Bless you. Yeah. See you, man.